Sa k gen menm ti Petrè? Anfòm, anfòm. Sa fè lontan nou pa wè, nou gen 8 an depi nou pa wè. Sa fè lontan, wi, apa. Hey, sa k regle menm sa? M wè w byen fre la menm. Monchè, gade landwa a menn. Tout bagay kòrèk, m diplome. Kounya se nan biwo m ap fè m ap prese pou m ale la. E sa l ye apa, e avoka w ye frè? A ou konnen menm, bon, e ou menm menm Djeko, sa k pase menm? A, m fè, m t al Etazini la menn, m fè 5 an Etazini la. Se avan yè m vin la wi menn. Ou konnen menn, gen biznis mwen m ap jere la menn. Wi, tout bagay anfòm menn. Kounya la menm, m vini la menn, se biznis mwen m vin kreye la menn, m ap fè la menn. A, m tande avoka w wi menn. M ap byen bezwen w wi menn. Ou konnen menn. Bon, ou konnen m p ap ka rete non, fò m ap fè prese mwen menm. W al nan biwo a. M kontan wè w anpil. Mwen menm tou frè, oh. Monchè, m kontan wè w anpil. M kontan wè w anpil la. Tout afè nèg ap byen mache, nèg ap travay, ap travay. E avoka w ye monchè, m ap gen pou m bezwen w non. Ban m nimewo w non. Monchè, ke fò n fè sa rapid wi. E, men 36, 34, 58, 86. Respè, wi men. Tout bagay kòrèk. Enben, n ap pale, wi men. Pa di kòk mwen. Ya. Enben, ok, enben, ok. N ap pale kòrèk. Ya. Ya. Mesye o. Hen. Nou vle di sa se yon peyi mesye? Yon peyi? Sa k ka di sa? Men se kay moun m ap travay, m ap pase mòp. Men se vre, m pa rive lwen lekòl, men ti sa m jwenn nan l ap bon, l ap itil mwen. Men si Leta te pran ti jèn yo nan lari a, l te ankadre yo, li te mete yo lekòl, fè yo fini lekòl, li t ap bon pou peyi a. Men mwen menm se kay moun m ap travay, m ap reziye m ap fè sa olye m al nan vòlè. Olye m ap fè moun vide m atè, non, sa p ap fèt. Malgre gen ti jèn k ap tonbe, e pa fòt yo. Antouleka, papa, m ap degaje m a sa m jwenn nan. Paske la, apre yon ennan la, m ka gen moun k ap vin travay lakay mwen. Monchè, m ap reziye m a sa, se lavi. Mesye, depi sa di anpil la wi. Anvan m dòmi aswè la fò m manje yon pizza menm. Fò m manje yon pizza wi, paske m pap ka dòmi si m pa manje l vre. Si m pa ka manje di a vre menm. M pa ka manje di a fò m manje pizza di swè vre. Bonswa mesye. Bonswa. Silvouplè ou pa wè mesye Papi pou mwen silvouplè? Kiyès k ap mande moun? Mwen di moun pè Eli a. Moun pè Eli a? Wi. Papa! Mwen konn k ap mande dwa pou ou. Bonswa mesye. Wi, se moun pè Eli sa voye pou ou a. E konsènan moun ki bezwen travay la, Wi. jan m wè w ye la gason m, ou ka travay? Oh, si m ka travay, mwen se sa m ka fè. Wi. Te tande chen an. M ap pase wi. Ou pa wè jan y ap tiye ti jèn yo? K ap foure men nan sa k pa pou yo. E ka pou m travay. M ka travay anpil wi. Kenya swa w ban m fè m ap fè l. Men ou pa gen vye mès, ou pa gen ti bagay, Non, m pa, ti bagay kache, ti lajan kache. M pa gen vye mès. Men sèlman, e, rès manje yo sèlman mwen p ap jete. M ap fè tout fè yon sèl. Sinon rès manje yo vre sa. Sa jete twòp manje isi. M pa manje diri menm, m pa manje diri. Rès manje yo m p ap jete yo vre. Rès manje sa m ap pran l wi, sou tab la. Ou genlè byen vini la paske papa m malad, pa gen moun ki pou okipe l, ou konprann? M ap mete twalèt sou li, m bezwen moun pou okipe l, èske ou panse w ap ka fè sa? E pou sa m vin la wi. Enben gon bokit dèyè w ap tou kòmanse gason m. M pa gen pwoblèm, mete m kote li. Enben se bon. Bon talè talè, misye a pa gen liks non fò misye tou chanje. Fò misye tou konn sa. Ou mèt tou chanje ou p ap ka travay konsa non. Tou al chanje. Bagay yo pa senp menm non. Pa gen liks isi a sa se. Enben m pa chanje m dèyè a. Pa gen pwoblèm gason m la. Wi, wi ok. Mwen vini. Wi. Senyè. Yon jou nou la gade ti pepèt mesye, ti pepèt avoka. E mwen menm se kay moun m ap travay mesye. Humm. Oh, e pa gen moun la? Wi, gen moun. Oh, kòman w ye la wi? Kote m ka lage sa? Ou pa bay granmoun nan? Wi. Ou mèt lage l la. Ok. Bagay granmoun sa pa bon menm non. Hey. Eh? Sa ti wè? Oh! Oh! Dimitri! Dimitri! Eh, mesye, gade jan kout. Hey! Ou ban m manti, Dimitri. Ah, ou ban m manti. E kon di m konsa, Etazini ou te ye, ou se chofè avyon yo, ou gen businessman. Ah, ou plis ban m manti, Ti Pentwèt. Ah, ou ban m manti, monchè. Oh, ou di se avoka w ye. Epi ou ban m manti, m ban m manti tou. ti pen frè. Bon, jan m kout. E pa manti sou nou tout kote. A ben, frè. Nou manti pa fon, ou wè, nou pa manti a tout kote kanmenm. A ben, nou lekòl nou pozitif. A ben, nou swiv tout kote. Hey! Mesye, ti pen frè. M sezi. Mesye, je m kout. M sezi wi. Oh, bon nou konditif lekòl. Men gade la, nou konditif, konditif la pase tout kote. A men ti non gason, m sezi, m kontan, m kontan anpil wi. Ey, a men ok ti pen frè. Ou wè patwon sa? Wi. Patwon sa pa jwe non. An nou fin fè travay, an nou fè travay nou n ap ale, ale. M kontan. Mwen tou wi. Men, mwen bay manti anpil. Ou plis ban m manti ti pen frè. Ou bay manti. Ou fò pa manti. Ok, ok, frè, n ap ale. N ap ale. Ya. Mesye oh. E pa manti sou moun tout kote. Gade, m di malere a, se avoka m ye. Epi li menm li di m se dyaspora l ye, ou li fèk sot Etazini, se chofè avyon li ye. Epi li di m se biznisman li ye. Se moun k ap bay manti mesye. Men, lè pa manti mesye, li soufri tout kote wi. Epi, menm m kwaze avè l la mesye, men Azila, depi lontan nou ansanm. Nou kondisip tout kote, men nou vin la ankò. Men nan ti travay sa nou kondisip pi rèd. Pi rèd. Men mesye, moun ka bay manti yo frè m. Manti sou nou tout kote wi. Tout kote manti sou nou. Ay tou manti pa fon. Bon, kòm jan m kout di m, patwon sa pa nan jwèt. Bon, m al fin fè travay mwen tande. Ay ta, patwon vin wè m la papa. Pou l pa di se travay m pa ka travay.